jwenn Clarens ap travay nan Radyo Metropole. M pa janm konn pozisyon sitwayen Clarens Renois. M pa janm konn pozisyon l nan mikwo. Paske se pa yon moun ki janm pran pozisyon, mwen menm lè m te piti, lè m te konn ap tande l. Clarens pa janm gen pozisyon. Sa vle di donk se yon konfòmis. Clarens kolangèt manman w. Chyen sal. Kounye a la, mwen rete yè, Clarens ekri m, li te 9 è 55 nan maten, sa vle di donk, m potko menm fin avèk emisyon m t ap fè yè maten an. Paske yè m fin a 10 è 6 yo konsa. Misye di m, Roudy kote w jwenn ak bagay w ap rakonte yo? Gen de bagay ou pa dwe di, lè ou di se jounalis oswa direktè opinyon w ye, se pa serye. M mande kisa l ye la a? Paske mwen pa jounalis, m di mwen pa jounalis non. Menm yon batay, men m ap mennen yon batay kont vakabondaj ann Ayiti, paske laprès pou anpil nan fè tolerans a mennen peyi a kote l ye la. Se repons sa m ba misye. Men misye poko pale, m pa konnen de kisa l ap repwoche m. Kon la li di, lè w ap mennen yon batay pou peyi w, se byen. Men ou dwe verifye yon enfòmasyon pou pa defole laverite. Lè ou pa konnen, ou mande. Se lè sa a batay la ap pwòp. Mwen m ap mennen yon batay pwòp, Clarens. Mwen pa dakò avè w lè ou mete tout moun nan menm panye. Ke se swa pou laprès oswa pou politik. Se yon près pouri santi, Clarens, ki gen an Ayiti. E se si depi bèl lirèt. Jodi a li vin pi mal, paske moun kounye a yo pi visye, yo pa fè l an kachèt, yo fè l avèk vwa ouvè. Moun y ap rele machann mikwo yo. Yo fè l ouvètman jodi a, yo san pidè. Men se yon près ki pouri depi lontan. Se yon près depi lontan k mare sosis li a moun k ap fè peyi sa mechanste. Près sa pa janm lòt jan non. Sa di donk, lè yon moun lè yon bagay, si w pa ka fè otokritik li, pou wè sa ki bon avèk sa k pa bon, enben, n ap ere. Sa k mennen peyi a la a? Se sitirans, tolerans, tout bagay nou fè nèt wi k mennen peyi a la a. Kounye a, mwen di, ou poko janm di m non, kisa mwen di ki pa sa a. Paske m pa konnen sa l ap repwoche m nan. Ou mèt mete sa misye ban m kòm repons lan, m ap mete l la pou gran piblik lan. Paske mwen, mwen di nou sa deja, emisyon sa m p ap fè l pou mwen, m ap fè l pou peyi a. E angajman m pran nan vi m Clarens, ou pa janm pran l nan vi w, ni kòm sitwayen, ni kòm jounalis. Ou pa janm pran angajman sa nan vi w pou peyi a kòm ene nan metye sa. Mwen, mwen pran l avèk tout ris li. M pa ka korije vakabondaj ki gen la paske non sèlman l anpil, mwen menm pou kont mwen pa ka korije sa k gen la. Men m ka denonse. Toutotan m ka denonse, m ap denonse. Misye reponn mwen anpil bagay. Men apre tou ou lib. Se libète lapawòl, bèl bagay. Sa vle di donk si nou vle n a konprann. Jodi a pa gen kontwòl nan anyen. Pa t janm te gen kontwòl nan anyen Clarens. Jis gen moun ki te vann tèt yo. Pa t janm te gen kontwòl nan anyen an Ayiti. Gen de moun ki vann tèt yo, swa yo pwo gouvènemantal oubyen yo nan lòt kan an. E konsa depi m leve konsa m jwenn li wi. E konsa m jwenn li depi lè m leve. Mwen viktim de ou deja ou di. M pa janm konn Clarens viktim de mwen. Nan radyo Ibo. Ou te di ini te mete minis nan gouvènman Ariel la. Bon, ou met, bon, menm si ou pa ta mete minis nan gouvènman Ariel la, bon, kounye a ou fè plis, ou mete prezidan nan moun k ap dirije la yo. Sa di donk se pa anyen. Si m ta bay manti wi, si m ta bay manti ke ou pa mete minis nan gouvènman Ariel la, bon, ou mete prezidan nan gouvènman ki la, e gouvènman ki la pi mal ke pa Ariel la. Sa vle di donk ou fout peyi a lan tou pi fon. E Desalin ou mèt avanse m a pale avè w talè, m on ti jan okipe la. Mwen mèt rete, ret branche. Sa vle di donk ou fout peyi a nan tou pi fon. E se ou k mete, ou kontribye nan mete CPT a, Edgar Leblanc ou te nan moun ki fè chwa l yo. Paske mwen m pa janm nan chwazi moun, m pa janm nan mele avèk moun gouvènman mwen menm. Kounye a, ou di ke m te, mwen di ou te mete moun nan mini, e ki se fo, pa gen pwoblèm. Men ou pa ka di ke ou pa t mete moun nan moun k ap dirije la yo. Menm lè tout moun konnen se manti, pa gen eskiz pou sa konsènan fòmasyon KPT a gen anpil bagay ou di ki totalman fo. Sa se ou. Ou pa di laverite lè w di ke moun ki separe ak KPT a, se paske yo pa jwenn, se fo. Mwen menm jiskaprezan m kenbe l. Paske pa gen youn nan nou ki te konnen sa, fòmil sa t ap mache. E pa peyi a nou te wè vre. Dayè laprèv, Manm KPT yo separe peyi a avèk kiyès yo separe l? E pa avèk moun ki te mete yo? Pi fò pati politik ki la yo, kon la, si ini pa lanmoun ki jwenn yo, sa se ou menm. Men mini, e, gon pakèt ministè la. Ministè sante piblik, kiyès ki ladann? E pa 21 desanm? Ki moun ki lan travo piblik? Se pa, e pa Fanmi Lavalas? Kiyès ki lan DINEPA, lan ona, lan, kijan l rele? E pa pitit Desalin? Ki moun ki lan FNE? Se pa Rèd Ede Konpwomi? E pou m site ke sa yo, sa di nou menm ki te bay moun yo, e pa nou menm ki la a? Lan ministè yo, lan direksyon dekonsantre yo, e pa nou k ladan yo? Kisa m di k manti la a? Konnen ou menm ou gen dwa pa ladann. Men konnen ou pa ka di m ap bay manti. Sa m di yo se manti yo ye? Kounye a ou di mwen, an konklizyon, si w ap fè pwomosyon pou yon moun politik, se dwa w. Clarens Kolan, gèt manman w. Chyen sal. M pa gen pou okenn moun, m pa gen okenn moun politik ke m gen apatènans avè yo. M gen yon sèl moun politik. M te fè yon bagay avè l, li rele Moïse Jean Charles. Dayè ou wè piblikman m pale de li. Patrice Dumont ki se zanmi m, frè m, ap fè kanpay pou l vin senatè de la Repiblik, m pa t janm fè kanpay pou Patrice menm yon sèl jou. M pa t janm fè kanpay pou Patrice menm yon sèl jou. Egal la m pa gen pou okenn moun m ap fè kanpay politik. Sa vle di donk w ap fè presyon sou mwen. Ou twonpe w de moun Clarens. Pa gen okenn Ayisyen ki ka fè presyon sou mwen. Ou twonpe w de moun. Ou twonpe w de moun. Pa gen moun ki ka fè, pa gen moun ki ka fè presyon sou mwen. W ap fè je sikolojik sou mwen. Kon la ou pran m ou atribye m avèk yon gwoup moun, m ap travay pou ki, pou ki moun sa m ap travay la? Kon la w di se dwa m si m gen yon gwoup politik m ap travay pou li, nan gèt manman w ankò Clarens. M pa gen okenn chyen politik an Ayiti m ka mache dèyè yo. Paske sa k ap fèt la la se zenglendo l rele, l pa rele politik. Sa k ap fèt la la rele vòlè. Se vòlè n ap vòlè peyi a. Se kase n ap kase kès peyi a. Nou pa fout gen anyen de politik n ap fè la. Nou pa politisyen. Mwen menm si gen moun ki pè nou pa ka pale avè nou, mwen menm mwen gen grenn nan mouda m pou m pale avè nou. Pa gen anyen de politik k ap fèt la. Se piye n ap piye, n ap vòlè, n ap piye. Nou pa gen anyen de politik n ap fè la. Dayè se sa k fè nou tout se politisyen. Se sa k fè nou tout se politisyen. Paske nou bezwen kote pou nou manje san pwoblèm. Nou pa ka fè peyi k ap regle la. Ou pa ka pèmèt ou pou di m si m ap fè pwomosyon pou moun. Ki moun sa? Ou konn tande m ap fè pwomosyon pou moun nan emisyon misye a la? Kontinye fè l jiskaske w twonpe w, menm jan sa abitye rive, men pa chache koze lòt moun nan move konsiderasyon ak dezenfòmasyon. Mèsi dèske w te reponn. M ap toujou reponn. Paske mwen m pa pè nou. Sa di nou wè kijan misye frekan. M pa timoun ki ret avè w Clarens. M twouve se yon chyen ou trè frekan. Se ou menm ki san pèsonalite. Paske m pa janm konn pèsonalite w, ou te lan medya m pa janm konnen. M pa janm konnen, m pa janm konn pozisyon w kòm moun. Sa di se yon moun ki pa gen pozisyon se yon rès moun ou ye. Ou pa moun. Kolangèt manman w ankò. Ou pa fout moun. Ou pa moun menm. Konnen ou panse ou ka vin entimide m lan mikwo. Mwen m pa gen ayisyen ki ka entimide m. Pa gen okenn moun ki ka entimide m. M pa t pran mwen, e pa mwen ki pran w ki mete w lan 30 janvye non. Se ou k pran tèt ou k mete l lan 30 janvye. 30 janvye se li k chwazi Edgar Leblanc. Edgar Leblanc poukisa nou fache avè l? Paske sa n te espere de li a nou pa jwenn li, e mwen ki te chwazi l pou nou? E mwen ki te di nou pran l? Kounye a w enpeche m pale? Ou twò piti Clarens. Ou pa ka enpeche m pale. 10 ti piti tankou w pa kapab. Ou pa ka enpeche m pale. Ou pa kapab menm. Mwen e sa k fè mwen menm mwen fè respè m. E sa k fè m fè respè m mwen menm. Se pou moun pa ranse avè m. Ou pa wè m te nan radyo Ibo m kite l. E mwen k kite radyo Ibo, e pa revoke yo revoke m, m kite l. Paske m vle lib de pawòl mwen. Konn a gen moun ki te bò kote m ki ta fè frekan, ki te konn son bagay yo ye, ki ta pwopoze se yo k jounalis. Jodi a yo toutouni. Lè y ap fè emisyon, pa gen 15 moun k ap gade yo, ni tande yo. Se moun sa yo pa janm gen angajman. E sa k te fè sa wi. E pa lòt bagay non. Kon a la kote m ye la, m ap anmède nou, m pa nan medya brother. E sou rezo sosyo m ye. A byen, al pot Konatel plent pou mwen, fè l vin fèmen bagay mwen an. E sa pou fè wi. Kòm pawòl mwen yo deranje, al pote Konatel plent, m byen konnen si m annafè a Konatel. Sa di w atake move moun brother. Nèg ki visye, k ap mache pran kòb lan leta, pale a nèg sa yo, men pa mwen pa pale avè m. Pa pale avè m mwen menm. Paske peyi sa e nou k fout, e nou k fout li lan tou. Près la melanje avèk politik. E nou fout peyi a nan sa w wè peyi a ye la jodi a la. Laprès pou bokou. Paske laprès pa janm fè, gen moun nan près la k fè djòb yo. Men la grann majorite pa janm fè djòb yo. Nou asosye nou a bouwo yo pou nou vòlè, kase kès peyi a. E sa nou fè. E se sa jiska prezan n ap kontinye fè. Nou pa janm ede peyi a soti nan sa l ye a. Nou pa janm kale je moun yo. Nya mwen m pa gen okenn bouwo m ap asosye m avè yo mwen menm kont popilasyon an. M pito mouri. M pa lan, m pa lan fè sa k pi mal vin pi mal, fè sa k pi rich vin pi rich. M pa ladann mwen menm. Fò nèg gen anpil kouraj pou fè sa m ap fè a, pa tout nèg ki ka fè l. Paske nou tout se konfòmis nou ye, w ap di m sa rele endepandan, pa gen okenn endepandans. Jan peyi a ye a, l pa deranje w. Si l te deranje w, ou t ap revòlte, ou t ap denonse, ou pa janm fè sa lan vi w. Ou pa janm denonse lan vi w. Konnen ou pa ka donè de leson pou mwen. Ou pa janm denonse lan vi w. Ou fè karyè w, ou fè karyè w kòm jounalis, ou pa janm denonse. Kon la depi se mwen nou atake, kote nou wè m ye la, mwen m pap nan kaka avè nou. M ap reponn, e m ap reponn ou piblik, paske m pa mennaj ou, m pa gen anyen an kachèt m ap fè avè w. M pa gen anyen an kachèt m ap fè mwen menm. M pa mennaj ou. Paske m pa nan masisi. Depi se mwen nou atake n ap jwenn mwen. Depi se mwen nou atake n ap jwenn mwen. Ou di m ap travay pou moun, m ap travay pou yon sektè politik. Ki sektè politik? Ki sektè politik li ye la? Ki... Nou fin kraze peyi a. Nou fè tout konplo nou nan peyi a, epi tout moun pou tout moun. Nou pa wè pa gen moun ki ka mache nan peyi a. Sa nou fè la pandan 40 an, 50 an, men kote l mennen nou wi. Men kote l mennen nou, nou kraze peyi a. Nou menm e asosye kraze peyi a. Nou kraze l. Non, fò m al mennen yon ankèt. Gen moun anba live la ki di madanm ou lan diplomasi an Izrayèl. E sa k fè tout lajounen w an Izrayèl. Ou wè m ap bay moun ki jwenn, m pral mennen ankèt m konn si se vre. M p ap kouri di se vre non. Men gen moun anba live la ki di madanm ou lan diplomasi an Izrayèl. E sa k fè w toujou an Izrayèl. Sa di ou jwenn se poutèt sa w antre nan politik, si se vre. Kon la m pral mennen ankèt, depi l vre m ap konnen. Depi l vre m ap konnen. Mwen menm, madanm mwen anba vant mwen la, lakay mwen la nan Pòtoprens lan la. M pa bezwen okenn moun mete l okenn kote pou mwen. Dekwa lè m bezwen pale a vakabon isi, m ka pale avè yo. M pral mennen ankèt. M pral mennen ankèt m konn si madanm. E kounye a si m jwenn madanm ou lan diplomasi an Izrayèl Clarens w ap antrav avè m wi. Tonnè boule m w ap antrav avè m. Chak maten m ap vin la m ap lan mounda w.